M poko byen tande non menn. Pale pi fò menn. Depi w pale, sa nan bouch ou menn. Pale menn. Depi w pa lepè ou pa ka gen fanm isit frè m. Se an lepè bagay la fèt baz. Se lepè k ka peye kay, se yo k ka fè tout bagay frè. Moun nan pa menm lepè menm, li pa menm ka kenbe kay mete w. Menm yon pen li pa ka achte ba w, li bezwen fanm. Mwen renmen tande. M kontan yon moun la menn, m ap pale w de moun menn, w ap pale m de afè koze bagay menn. Fanm sa yo wè la, depi w pa lepè, ou pa ka peye kay pou yo, ou pa ka ba yo telefòn frè m, yo pa ba w papa. Yo, yon konsèy m ap ba w, yon konsèy m ap ba w. Yo, lè w antre lakay ou jwè, mete w an lepè. Epi pran lari a, epi. Bèt pou ta kwaze a manzè ankò. Nan menm zòn ou te kontre avèl la menn, retounen nan menm zòn nan. Yo, Bigo. Mete yon lepè. Ebyen Bigo, Bigo, janm konprann ou pral fè yon bagay lepè. Fò sanba lepè. M gon misyon. Fò sanba lepè. Fò sanba lepè, nèg. Ki konsèy li vin mande nou la mesye? Epi kot konsèy nou bay la? Kiyès? Kouzwa, kiyès ki anndan? Ah, pase non, m la pou kont mwen. Distrè m. Oh, sa k gen la kouz? Koze dyaz. Kòman nou ye? Trankil, sa k gen menm nan lari a? Nou la kolòn, n ap bouje. W ap byen pase, ou lage m pou kont mwen. Ki bò w fè pitit? On ti blòdè m sot kwaze la ki bezwen fanm. Kounye a la m pase kote w la la. Sa w panse? Ah, bon, bon, ou gentan konn kòman koz lan ye. Ti blòdè pa gen anyen non. E de twa plimen epi, depi m fè de twa plimaj. Li la se pou li. Lari a wè sèl sa k bon la, li pa lòt ke lepè. Lepè yo, lepè yo gen ti bagay yo konnen yo te kòmanse nan travay nan granmoun, yo te konn fè ti ekonomi, men bon. Ayiti pa gen lòt mwayen ke yon lepè. A yo gen ti bagay vre e kouzen men ou konnen yo kòmanse granmoun. Yon sèl bagay swa. Bay lòt medam yo konsiy nan pou mwen. Etan ke yon ti jèn jan, yon ti bway, yon ti bagay, m pap di w anyen. A ou konnen e kolòn nou ye, m ap jere w. Pa okipe w. Anben m santi fredi la, kouzen prete m yon djakèt mwen. Petèt m a kwaze avèk yon lepè pandan m ap sòti la. Sa pa m di w men, se tan atansyon anba. M ap jere. Pa okipe w. Sa sou papa. Pa okipe w kolòn. Ok. Ya. On love wi la. Ale. M ap tann ou. Sèlman m konnen w ka pran djakèt mwen fè règ tan w vin lakay ou. Menm si sa, e pa kouzin ou k pran. Pran pòz vòlè ou menm. Ou ta toujou sou vòlè. Ey, premye djakèt mwen talè a pote l vini yon fwa tande. Pa okipe w, poze w. Ok, ya. Chet men ledi sa. Ok. M ap di sa, e, e, a, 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 o, o, mas kous kous. Oh! Bondye, Papa m nan syèl la, verite m sove jodi a. M ap sove! Sonje gad yon bèl moman k ap vin lòt bò a. Sonje, mèsi Jezi. Se ou, e ou k pa bay, ou k bay, ou k separe vre. Mèsi Jezi, mèsi. Jodi a pou m konnen si m pa bon. Bonswa. Kòman w ye cheri? Oh, m trè byen, m trè byen. Depi lè w ap vin anlè a, m gentan wè m byen, m byen. Lè m di w sa m byen, m byen. E se yon moun konsa m ap chache. M gen kè lane cheri depi m ap chache yon moun konsa. Ebyen cheri, ou pral lakay mwen? Ebyen ok cheri.